sèvi w? Pa gen, pou lari a m ye. Ah bon? Pou lari a m ye. Mache fè tripotay sèlman. Kòman tripotay la? Ou vin ban m tripotay lakay la sou freo w ap vin di sa. Men menm Ayisyen konsa nou ye. Sa vle di la, ou fin di nèg la yon bagay konsa, ou kwè l t ap janm di wi l te ladan l, li te ladan l? Si l te ladan l, li t ap di m. E li pa t ap plede? Li t ap di m non. Li pa t ap plede si l te ladan l? Wè monchè, wè n Ayisyen. E manje w, ou te konnen m te gen manje lakay ou te gentan vin mande m pou te ka ban m tripotay. Bon n Ayisyen, e konsa n ye menm. Monchè, e kounya m wè sans ou tande. Se di nèg la t ap janm, nèg la t ap janm dakò pou l di yon bagay konsa? Jèn gason tande, Sterline k ap di yo renmen w, pa okipe yo. Non, m pa sou sa, m pa nan bagay konsa. Hey! Tèt chaje, m wè limena w ap fè nèt. Ki bò sa, pitit? M rele sou fon an. Se cheve long. Oblije. An palan de sa, pitit, ou pa gen zen pou mwen jodi a? Ah! M pa gen zen pou ou jodi a. Oh oh! Chaje, m panse m t ap jwenn yon ti bagay nan men w kanmenm. Non, m pa gen. E ou menm, ou pa gen? Non. Ebyen ok. An palan de sa, ou pa jwenn moun ki fè ou pale avè w bay sa, ou a ban mwen, ou gen, ou p ap di m, w ap sere m, gade kòman mwen m ap di w afè m. M a gentan di w. Ebyen ok. Dakò. Kòm nou menm Ayisyen, se di sa de m di nou pa kwè se prèv la, se prèv la pou montre nou bay, m ap montre w. Enben tou, toutotan w pa vin avèk prèv lan tou, pa met pye w lakay mwen. Ebyen ok, m pa di w m ap montre w prèv la. Sèlman piga w plede, piga gen plenyen n ap montre w. Si w ban mwen l tou? Piga gen plenyen. Enben ok. M sere sa. M ap montre w figi l menm, yon figi fò la menm. M ta renmen wè prèv la. Lè fini tou, e pa imaj trafike non m bezwen. E pa trafike sa w ap di la. M ap montre w bagay, m montre w bagay, e pa mwen k ap montre w. M konnen nou ka al pran yon foto la, nou travay li la, nou pote l ban mwen. E pa mwen k ap montre w. Enben ok. Si w te konn bagay trafike tou. M ta panse avè m, m ta swete sa. Si w konn sa k trafike a. Ou menm pou m ta di sa? Kòm ou te di m lakay lan tou, si m pa pale frè m l ap mouri mal. E mwen k di l wi. Enben ou menm tou, si w pa rantre bouch ou, si w pa rantre lang ou nan bouch ou, w ap mouri mal. Nan pa fè pridan ak lavi. Tande kò mwen, mwen mouri. Zopòlek te bon patnè mwen, nou te tèlman alèz. Kondisip mwen ti zanmi mwen, anpil nou te alèz. Chak jou nou toujou ansanm, n ap pataje bon grenn ide. Nou fè tout trip ki genyen, nou menm kouche kèk fanm a de, vakans rive. Misye di m sonje ke l prale andeyò. Mwen te tou enterese. Ti chan sa mesye, ti chan m tèlman renmen menn. Croyance en toi mon Dieu sa. Ti vokal lan la fòm prepare l la paske la fèt kwa la rive la banm prepare ti vwa m wè. Nous croyons en toi mon Dieu, nous croyons en toi, en ton amour mon Dieu qui nous donne la vie, fais grandir en nous la foi. Sa l ye menm monchè. Sa vle di menm fò lafwa w grandi. Ou konprann? Si w pa kwè nan Dye, fòk ou gen lafwa menn. Se sa moun yo pa ka konprann nan hein. Oh wow! Epi tou, bat pou m pa fann ou, bat pou m pa fann ou avèk prèv ou an, men ok, m ale, m ap tann prèv ou an. M ap met may sou manzè pou mwen ka fè l kwè nan mwen, mwen di lanmou ta ka pi bèl si tout gason menm jan ak mwen, plizyè jou m ap bay. Oh, buddy. Oh, frè pa m. Sa k gen la kouz? Oh, a monchè, ki men a frè pa m? Ah, m pa wè w menm non, papa. Ah, ou konnen nèg poze menn. So, ou konnen, e prepare m ta pral prepare m la, papa menn pou m fè yon sòti la menn. Chita non. Sòti w pral sòti? E sa m konnen menn, m konnen w toujou nan bib ou, nan liv ou menn. Ou konn bagay yo monchè menn, lavi a mande sa mezanmi, e sa paran m ban mwen menn. Ou konprann mwen menn? E sa l ye menn, depi paran w ba w sa, e li menm pou kenbe menn. Ah monchè menn, apre Bondye pa gen lòt non frè m. Pa gen lòt. Ya menn, e sa l ye zanmi. Ou konprann, sa vle di tout moun k ap fè sa k pa sa yo deyò a zanmi. Nou nan erè monchè. Se paske lafen di mond prèske rive menn. Vrèman monchè, ah monchè, ou konn yon ti bagay kanmenm zanmi. Yo, Woodbody m pap ba w manti menn, malgre w wè m pa kòmsi fokis sou levanjil papa. Anpil bagay de bagay levanjil wi menn. Monchè, m ta renmen pou w plis antre fon nan legliz la papa menn. Sa vle di pou lafwa w kanpe fèm menn. Yeah menn, m ap eseye fè fè sa. Monchè. An palan de sa menn, sa k genyen menm m wè w tcheke m la menn. Sa w konnen k gen la papa? Sa sa ye la? Sa yon ti bagay? Di sa, di sa monchè, di sa, di sa, di sa menn. E frè nou ye menn, di sa. Monchè, ah monchè. Monchè menn. Ti sa, e frè nou ye zanmi. Ah monchè. Pa gen bagay konsa monchè. M pa ka vin la m pa pran ti bagay menn. Bagay la se pataj li ye zanmi. Ann konsa, ti vè sa bèl papa. Anvan n pale lòt bagay mwen oblije mete yon ti bagay nan tèt mwen. Ti vè sa bèl wi menn. A pa l limen. Mèsi papa. Ya menn. Sa gen menm, kòman w ap rete deyò a menm? Monchè, an palan de Le Petit menn, ou konn misye? Le Petit? Yeah, Le Petit Dawens menn. Se yon ti jèn blòdè menn, misye renmen fanm anpil. Mwen rekonèt misye menn. Wè, wè, leve ti men. Demwazèl Marie. Silvouplè, kòm nan zòn sa w abite? Wi. Waw. Sa w konnen mwen, mwen se Le Petit. Petit? Yeah. Men, yo di m konsa, gon ti frè levanjil. M pa konnen non l. So, tonton m se yon pastè, li ban m nouvèl ba li. Vrèman? Yeah. M pa konnen, but depi talè dat m chita la, m ap siveye yon moun k ap pase m pa wè l, but ou se m jwenn li. Men pale non, ban m wè si m ka ede w. Wi, yon nouvèl yo te ban m ba li. Tonton m gen yon bib. Ay, li pa tèlman, nèg l fò. Misye fò, yo di misye fò nan bib li anpil. So, tonton m di m pou m di l pou li, li a di pou ki bagay pou esplike l. Ke bib, m tande misye fò nan bib la. Èske ou ka fè m vin a misye, silvouplè? Wood Body. Wi. Wi cheri, èske ou ka fè m vin avè l? Talè. E pa ou menm sa yo di m ki nan krèy avèk frè m nan? Mwen menm? Kisa te nan krèy la? Pa di sa devan tonton m tande. Si tonton m te la, ou t ap fè yo bat mwen. Ou sûr? Si, madam. Madam, ou gen yon trav wi, madam. Silvouplè, di l konsa tonton Filojèn ap tann li anba, tande. Enben ok, de tout fason m ap di l sa. Kijan tonton w nan rele ankò a? Filojèn. Enben ok, m ap di l sa, l a vin kote w. Ok, madam. Enben ok. Mwen menm, oh, madam, pa di sa devan tonton m tande. M ta swete sa. Oh wi. Enben ok. Oh, krèy menm. Le Petit wi menn, ou pa rekonèt misye menn. Le Petit? Wi menn, misye son nèg papa depi ou wè fanm on kote, ou wè misye. Pase misye renmen fanm anpil baz. M pa rekonèt misye non. Sa gen menn? Ki ou fè pa rekonèt misye menn? Sa gen menn, di m non. Monchè, misye, m konnen ou son nèg ou kwè nan levanjil menn. Nan Dye menn. Sa vle di menn, misye, malgre ou pa, ou di m pa rekonèt misye, alèd de mwen menm, m ap fè w fè on bagay pou misye menn. Monchè, sa t ap byen fè m kontan menn, sa t ap byen fè m plezi. Yeah menn. Si toutfwa ou ta mennen misye ban mwen vre menn. Ah monchè. Pase ou konnen. E pou sa m la zanmi. Sa vle di ou mèt mennen misye ban mwen zanmi, pwoblèm li deja rezoud. Pa gen pwoblèm brother. M ap mennen misye ba ou menn. Malgre ou pa rekonèt misye, pa di m twò bagay non menn. Yo menn, se premye fwa, pandan w di m sa menn, e premye fwa m tande non sa Le Petit, yon non vrèman komik baz. Misye son nèg papa menn sou katye a menn, misye twò ap fè krèy pil fanm lakay li menn. Krèy? Wi, nèg toujou ap mennen fanm bay misye. Yo, sa vle di moun k ap pote fanm bay misye menn. Yeah menn, nèg toujou ap mennen fanm bay misye. Ebyen, menn, se tout nèg k ap pote fanm bay misye, fò w mennen yo ban mwen tou menn. Ah monchè, ou pa, m pa bezwen mennen nèg k ap pot fanm yo, pase se misye ki jwe nan tèt nèg yo, ki fè nèg ap pral dèyè fanm, epi kòb ap tonbe, epi l ap fè bagay. Kèt, misye genlè pa konn ki danje ki gen nan bagay sa menn. Gen anpil danje menn, se lafwa dènye m pale misye, m pale misye sa fè m te tou di misye m ap chache yon nèg pou li m konnen ki kwè nan levanjil anpil, pou m fè priye pou misye, pou voye kèk bagay ale menn. Monchè ou byen tonbe menn. Monchè ou byen tonbe. Ou wè sa m di w la menn? Sa vle di ou nan plafon lafwa a la zanmi, nan plafon kwayans lan. M konn sa, m konn sa monchè. Monchè tout bagay ap regle nèt menn. Pa gen pwoblèm. Antouka frè m, so ou konnen demen si Dye ve dimanch menn m ap regle bagay fèt koral mwen, m pral nan legliz lan la ou konprann mwen? Ok, ok. Monchè se madi. Madi. Randevou a madi m ap ba w l menn. Madi bò zòn midi yo, ou konnen jan de espedisyon sa yo nèg sa yo gen nan tèt yo zanmi. A midi pou voye yo ale. Ale baz. Monchè, di jan de espedisyon sa yo a midi pou voye ale. Bagay fanm, bagay sesi. Ki non misye? Le Petit misye rele, Le Petit. Le Petit. Nan kisa l ye? Misye nan krèy. Pil krèy, bagay fanm menn. Pil fanm. Non monchè, fò misye chanje lavi l menn. Paske misye nèg mwen l ye. M konn ki so m pral li pou misye. Pou tout bagay yo ka update. Pa chalè, pa chalè menm. Ya, ya, ya. Fò n jere sa menm. E m kontan sa w fè a e menm. Wi, e sa k fè m pase kote w menm. Pandan nèg la nan fènwa a, w ap bat pou retire l nan fènwa a pou mete l nan klète a. Yes, yes. E mwen menm, mwen la mwen menm pou m limen lanp lan. Sa vle di lè lanp lan limen, ou pa sipoze mete l anba tab, ou sipoze mete l nan. Anlè tab. Yes, zanmi. Sa vle di pou l klere. Ok. Ou konprann mwen? Sa vle di grenn ki pa bon an, so ou oblije retire l epi pou remanye l, pou mete l pami kote l te ye a, zanmi. Yeah. Monchè, m dakò ansanm avèk ou, frè m. Bonswa, bonswa. Mon chéri, se eskiz m mande w pou sa k te pase dènyèman an. Pou 2 semèn m te ba ou a. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm non. Sa yo fò cheve yo. Cheri, mwen avè w tout bagay fini konplètman bebe. Ebyen ok, ti cheri, menm bagay sa yo li pou mete. Ebyen ok, dakò m ale. Ok. Yeah man, jan m di w lan man, sa vle di, wè jan de priyè sa yo man, Paske misye se yon nèg ki gentan gate nèt. M konn sè w la kwè nan Bondye menm jan avè w. Manman w kwè menn, m ta renmen pou manman w la, sè w la, la pou tout moun, pou sa son priyè nòmal menn. Ah monchè! Gade! E pa kote m ou vini? Men si w te bezwen sè m la, manman m la, ou t ap vin kote yo menn. E pou depi w jwenn mwen ou pa bezwen jwenn yo baz. Non, sa vle di m te bezwen fè yon priyè nòmal, sa vle di pou gen plis fòs. Sa vle di mwen menm la, fòs sa yo, gade, e fòs yo, fòs yo ap tou danble ansanm a fòs mwen epitou. Sa k ap fèt la l fèt. Sa vle di. Ayiti ou pa bezwen kòmsi sè m bagay manman m bay bay bagay sa. Mwen menm la m ap jere tout bagay. Men konn sa w la kwè nan levanjil ou. Ah monchè ou konnen sa vle di li se yon moun ki okipe anpil nan bagay legliz li ou konprann mwen. Sa vle di m la pou m jere bagay sa yo. E sa fè w wè m toujou deyò a la sa vle di m ap preche bòn nouvèl la zanmi ou konprann mwen. E sa depi w wè m nan lari a e sa m ap fè. Ou pa bezwen konn anyen. Bon, men kòm l ap difisil pou wè m nan lari a tou, ou konprann mwen? Anben ok, pa gen pwoblèm. Jan w wè m di w la, madi, midi. Madi a midi. Alèz. Sa vle di a lè sa a zanmi m ap voye tout bagay ale menm. Epi tou, tout pri sa pou ki? Pa gen pwoblèm. Ok menm. Le petit, pa vre? Le petit, le petit. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè. M ap tou rekonèt misye, m ap tou fè konesans ansanm ak misye epi tou tout bagay ap ok zanmi. Epi tou, sa m gen pou m fè a, m ap fè l. Monchè antouka patnè m ou konnen m pap twò rete menm so e okipe m ta pral okipe m anndan an la menm pou m prepare bagay pou fèt kwal mwen demen si Dye ve epi m wè w parèt sou mwen la m paka ou konprann m paka pa resevwa w menm paske si w vin la ou konnen w bagay kote mwen e sa w vin di m nan la menm se dwa m se devwa m menm se dwa m se devwa m pou m fè l ou konprann mwen se pou sa m la Ebyen antouka patnè m so m pa konnen men so m pa prete non. Non men pa gen pwoblèm non men. Monchè felisitasyon men. Kòm ou di m, mèsi davans. Paske fò m fè sa misye, fò m konnen la ti vè ap renmen l anpil. Non monchè pa gen pwoblèm monchè frè nou ye monchè se viv ansanm tèt ansanm. Pa gen bagay trayizon. Pa gen pwoblèm non. Anpil respè frè m. Ok zanmi m nan. Yo degaje m m ba w lè a epi m ba w jou a. Midi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen danje. Anpil respè frè m. Wi. Fò m fè sa pou misye men. Mesye. Kèt mesye. Gwo ti misye di m nan menm. Ki nan tout bagay sa yo menm. Fò m priye pou misye wi papa. Misye pa t ap di l ap met sè m. Bon m la mesye ap met sè m. M ka fè tout bagay monchè. Fò m priye pou le peti. Ay jan misye ap pale m nan la. Le peti nan tout sa k pa bon. Li nan tout sa k pa bon. Oh! Ah monchè. Lè di pawòl la gentan pran lari bagay sa yo la, li rete nan sesi l danse la. Fò m bay misye dènye pri a la. Antouka, m bay misye dat la, m bay misye jou a, m bay misye lè a. M panse misye ap rive sou mwen jan l ye a la. M ap oblije al chanje m la. M pran bib mwen. M ap oblije al chanje m anndan an la. Pou m al prepare bagay legliz mwen. Mesye, jodi a rankont sèlman m ap fè. Men, Ayisyen pa manke gen lang tou pou yo pale. Lòt la vin lakay la, li vin di m ti gason nan krèy, men mwen lòt la, li di m e pa vre. E freo di m e pa vre. E jouda jouda sa wi, visye a, e manje yo li te konn di m gen lakay lan la ki fè l te gentan vin ban m tripotay la. M ap pare pou li lè l vini pou m tann prèv li a. Kòm li di m l ap ban m prèv, m ap tann prèv li a. Mwen mete pye m nan dlo pou mwen ka konn sa k ap pase. Gangan an di gen mantò jan li. Yo, le petit, sa k genyen menm? Yeah, yeah, yeah. Ah monchè baz, sista m fèk met deyò la patwon. Yeah man, m rive sou li man. Sa w wè nou te pale a ye? Yeah man. Ah monchè man. Yeah, met may, met may. Yo, detounen l sou tout sa l te konn tande yo man. Yeah, yeah, yeah. Pa gen cho, pa gen cho papa. Yeah, n ap klase tout bagay nan wòl yo. Tout bagay nan wòl yo. Yo, m ap rive sou ou papa, m ap rive sou ou. Yeah, yeah, yeah. Ou gentan konn poukisa monchè, pa gen pwoblèm. Yeah, jere sa mwen anpil. Yeah. Pa gen cho frè. Yeah. Ok, ok, ok. N ap ale. Yes. Mesye! E mwen t leve ti a. Bagay la, yon timoun tankou w panse yo ka bon sou mwen a out body. Mesye, kiyès ki di l sa tou? Se Ayisyen jouda. Bon. Bay m ale papa.